10 è 59 minit, li pral fè 11 è. Mwen di salouwe, bon sole, bon sole, bon sole madi, bon sole petwo. Bon sole avèk tout enèji lwa petwo yo, mwen salouwe nou, se KSVA, Klas Spiritualité Vodou Antik ki antre lakay nou. Deja vwa sa a se vwa Mèt JB Hassani. Mwen salouwe nou e mwen di nou bon sole e byenvini nan klas la. Jan nou konn toujou fè l la, jan nou konn toujou fè l la kòm dabitid, donk nou lage yon tèks epi answit nou dekòtike l. Donk se nan kontèks sa jodi a n ap fè yon ti pale de libasyon nan vodou antik la. Donk tout moun konnen vodou antik la se vodou ansyen an. E n ap fè yon ti pale de libasyon, kisa libasyon li menm li te ye nan vodou antik la. Donk pa bliye ke nou dogwe devan w e nou salouwe enèji ki nan ou an. N ap gade dokiman an, nou wè nan tèt la make KSVA, Klas Espirityalite Vodou Antik pa Mèt JB Hassani. Nou wè yon imaj ki se mwen menm. Epi n ap gade premye kesyon ki poze nan, premye kesyon ki poze nan tèks lan ki di, kisa sa vle di libasyon? Epi nou reponn, nou di w libasyon vle di vèse ou jete yon bagay atè oubyen sou tè a. Nan vodou ansyen an, zansèt nou yo te konn fè libasyon chak jou, ki vle di kotidyènman. Yo te toujou konn jete dlo nan devan pòt kay yo lè yo leve ni nan maten, lè yo leve ni nan premye priyè maten yo konn toujou jete dlo e depoze dlo. Nan tout premye repa yo, twa ka ladan yo te konn bwè kafe oubyen dite nan maten. Ebyen chak moun ki gen yon gòdèt kafe nan men yo, te toujou gen yon ansanm de pawòl yo repete avan yo bwè e yo te toujou konn jete twa oubyen sèt degout sou tè a. Libasyon kotidyèn se yon bagay ki enpòtan anpil nan spirityalite vodou an. Lè ou fè libasyon, se yon fason pou konekte ou ak zansèt ou yo ki travèse deja. Ou pa wè yo fizikman, men yo la avèk ou nan tout sa w ap fè. Donk, an nou kanpe sou pwen sa pou nou fè yon ti dekòtike. Donk, se sa. E jan w wè nou di a, libasyon vle di vèse dlo oubyen depoze dlo, jete dlo atè. Donk, lè nou wè moun y ap jete dlo, lè nou wè moun y ap jete klèren, jete kafe, se sa ki rele libasyon. Se vèse dlo sou tè a, ou konprann, pou zansèt yo, pou sa nou pa wè yo. Jan granmoun lontan t toujou di, kite m jete dlo pou sa m pa wè yo. Donk sa w pa wè yo, yo menm yo la ansanm avèk ou, se ou k pa wè yo, men yo menm yo wè w. Donk, enben se sa k fè, li se yon bagay ki enpòtan anpil lè nou konn fè libasyon e lè nou konn ki lè, ki dat, ak ki moman ke nou gen dwa fè libasyon. Ki lè nou ka jete dlo, ki lè nou ka jete kafe, ki lè nou ka jete kleren, ki lè nou ka jete nenpòt kalite wonm lan, nenpòt alkòl. Donk, ann kontinye pou n gade ansanm. Lè nou di w nan vodou ansyen an, zansèt nou yo te konn fè libasyon chak jou. Kotidyènman, yo te toujou konn jete dlo nan devan pòt kay yo lè yo leve ni nan premye priyè maten yo konn toujou jete dlo e depoze dlo. Donk, se te enpòtan e n ap gade ansyen granmoun yo lontan lè yo te konn leve, vrèman yo te konn jete dlo devan pòt la. Si moun nan pa leve avèk yon gode dlo e chandèl li nan men l, w ap wè yo konn pran yon swa yon demi bokit dlo oubyen yon galon dlo, yo wouze devan pòt la. Sa s on sòt de libasyon. Libasyon sa a pa yon libasyon espesyalman pou, pa egzanp, pou onore yon espri, yon zansèt, eksetera. Men, okontrè, libasyon sa a, yo fè l pou ekate de ond negatif, pou yo ekate de enèji negatif. Pa egzanp, lontan nou konnen, konn toujou gen moun ki konn ay tann poud, batri devan pòt kay a moun. Enben, lè zansèt la leve l pran dlo, li vèse devan pòt la, enben, si te gon poud la, yon batri la, donk li tou dezaktive ond negatif lan ki te la. Donk sa vle di, espas sa a, dlo a gentan lave l, pa gen anyen moun k ap soti devan pòt sa a ap genyen. Donk, lè zansèt la tou l konn leve ansanm avèk gode dlo l nan men l, donk zansèt la gen dwa fè yon devosyon. Ok, li sou yon devosyon pa egzanp, si l sou devosyon Legba, enben l ap leve ak chandèl li nan men l, soti depi nan tèt kabann li, limen chandèl li, epi gode dlo nan men l, oubyen lanp tèt gridap li, epi li vini, li jete 3 gode dlo devan pòt la pou l soti, l salouwe Legba, l salouwe Lento, li salouwe marasa oubyen mèt lakou an, epi li soti, lè l rive, l ap soti pou l ale omilye lakou l, e lè l rive omilye lakou l, l ap mete fas li gade solèy leve, gode dlo l nan men l avèk chandèl li, l ap repete koze l, selon devosyon l, epi answit l ap ap jete dlo ankò, l fè libasyon. Donk, lè l jete dlo a, se sou non devosyon l, sou non espri l ap entèpele yo. Epi kounye a la, answit, l ap retounen, oke, l ap retounen nan chanm li, kote l t ap fè liminasyon an pou l al depoze chandèl li ansanm avèk gode dlo a. Pafwa tou, l gen dwa kite gode dlo a avèk rès balèn nan fin limen nan milye lakou a. Donk, se sa ki fè nou di w yo te konn fè l kotidyènman e sa se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan lè w sonje espri yo, oke, ou depoze dlo pou yo. Mwen menm, m pa konn tèlman aplike mo jete dlo a, menm si nou wè m mete l nan tèks mwen an, paske se konsa moun yo di l, men mwen m konn toujou di sèvi lwa yo dlo, sèvi zansèt yo dlo, oubyen sèvi yo kafe, sèvi yo wonm. Donk, se konsa. Lè nou fè libasyon an, kote nou ke nou sèvi yo dlo, nou sèvi yo kafe, nou sèvi yo wonm. Donk, sa a, se yon bagay ki byen. Kote nou di w nan tout premye repa w, 3 zè pou, 3, 3 pou, 3, e, kòm nou di nou konn di nan tout premye repa w, 3, ok, 3 ou 4 pousantaj, ou konprann sa vle di 3 ka ladan yo te konn bwè kafe. Ou konprann, zansèt yo te konn konsome kafe anpil oubyen dite nan maten. Ebyen, chak moun ki gen gode kafe yo nan men yo te toujou gen yon ansanm de pawòl y ap yo repete avan yo bwè yo. E yo toujou konn jete 3 oubyen 7 degout sou tè a. Donk sa son lòt libasyon ankò. Lè zansèt la gen kafe nan men l, li gentan konnen l ap bwè yon kafe dous, moun ay yo ki te mouri, ki travèse a te renmen kafe. Enben l toujou ap gen yon ansanm de pawòl. Kisa l ap di? Se tankou m gen dwa gen granpapa m ki rele ki rele Odino, e papa, granpapa m rele, e te rele Jan Batis, epi lòt granpapa m lan te rele Didye, yo mouri, grann mwen rele Merida. Epi pandan mwen m ap bwè kafe a, m konnen yo te renmen kafe, m di grann e Merida, e granpapa e Didye, de granpapa Odino, e m envite nou bwè bwè gode kafe sa ansanm avè m. Epi m vèse de twa degout kafe atè, epi m bwè lòt kafe a. Donk yo patisipe. Yo patisipe lè m fè sa. Donk se rezon sa ki fè lè zansèt nou yo t ap wè menm jiska mentnan gen moun depi y ap bwè gwòg yo, yo pa ka bwè gwòg la, mete boutèy la nan bouch yo an premye san yo pa sèvi sa yo pa wè yo, yon kout gwòg, yon gode kafe oubyen yon kout dlo. Donk se rezon sa ki fè nou te di libasyon kotidyènman an li enpòtan anpil. Libasyon kotidyèn, libasyon kotidyèn se yon bagay ki enpòtan anpil ok se yon bagay ki enpòtan anpil nan spirityalite vodou a lè w fè libasyon se yon fason pou konekte ou ak zansèt ou yo ki travèse deja oubyen w pa wè yo fizikman men yo la avèk ou nan tout sa w ap fè e nou di w nan tèks la toutotan w ap jete dlo, kafe, kleren, diven, elatriye, se toutotan w ap atire fòs zansèt yo ak fòs espri bitasyon w yo bò kote w ye. Ou pa dwe janm fè libasyon san ou pa pale, paske sa w panse oubyen sa w imajine yo fò anpil. E se yo ki reyalite enteryè ou. Wè? Nan pwen sa a. Swiv pwen sa a byen sa nou di la. Ou pa dwe janm fè libasyon san ou pa pale. Paske sa w panse yo oubyen sa w imajine yo, yo fò anpil. E se yo ki reyalite enteryè ou. Donk, tout ansanm de ti pawòl ou jwenn pou w di lè w ap jete dlo, lè w ap vèse kafe, lè w ap vèse diven kout wonm ou. Donk, se di yo avèk tout vibrasyon ou. Paske yo se de reyalite ki nan enteryè ou. E, ok? E nou di w, ou dwe toujou pale ak fòs ansestral ou yo, pale ak Legba yo, pale ak marasa yo nan libasyon ou yo. Pa egzanp, ou gen dwa ap jete dlo, epi w di nan non papa Legba, nan non mèt gran chemen, mèt kafou m jete de gout dlo sa a. Kounye a la, Kounye a la, si, pa egzanp, ou t ap fè yon liminasyon pou Dantò, epi lè w fin jete premye gode dlo a, ou di nan non Papa Legba, Mèt Gran Chemen, Mèt Kafou, m mande ouvè pòt pou m kominike ansanm avèk Èzili Dantò. Epi w jete yon dezyèm kout dlo, w di nan non tout zansèt mwen yo ki travèse a, nan non manman m ak papa m, grann mwen, grangrann mwen ki travèse yo, ki te sèvi Èzili Dantò, m mande nou lèse pase ak asistans nan non lwa marasa, manman jimo yo, bò bitasyon manman m, bò bitasyon papa m, m mande nou asistans. Twazyèm gout dlo a w jete a w di mètrès Dantò, gode dlo sa a e pou ou m jete gòje dlo sa a kote ke m mande w envitasyon w nan liminasyon sa a ke m pral fè pou ou a. Èske nou konprann? Donk se sa ki enpòtan ki fè w dwe toujou pale ansanm avèk yo. Lè nou di w jete dlo gen plizyè aspè ladan l. Jete kafe oubyen nenpòt lòt kalite bwason gen aspè pa yo tou. Men sa k pi enpòtan an, se mache sou prensip bitasyon ou oubyen prensip ou leve jwenn. Sa vle di, ou gen dwa jete dlo pou plizyè aspè diferan, plizyè liminasyon diferan, pou plizyè koz diferan. Pa egzanp, ou gen dwa jete dlo pou zansèt yo, pou lwa yo, ou gen dwa gen gad tou ki sèvi ak dlo, jete dlo pou gad yo, ou gen dwa jete dlo pou divinite w, divinite w fèt ansanm avè l la. Oke? Ou gen dwa jete dlo pou yon sèl espri, pou plizyè espri. Ou jete nenpòt lòt kalite bwason an tou pou plizyè lòt espri. Men, fò ou konnen, chak bwason ke w ap jete gen yon sòt de liminasyon ou dwe fè. Pa egzanp, si w ap fè yon liminasyon pou Dantò, ou konnen w ap sèvi l diven. Ou pral jete diven atè tou. Ou pral debouche diven an pou jete ladan, pou w bwè kou ladan l tou. Èske w konprann? Donk, se sa, sa k fè nou di w chak lòt kalite diven yo gen aspè pa yo tou. Men sa k pi enpòtan, se mache sou prensip bitasyon w. Donk, jan w leve jwenn bitasyon w ap fonksyone ansanm avèk yo a moun nan bitasyon w lan, ou suiv tras la. Prensip ou leve jwenn nan. Donk, si w pa t gon prensip ou te leve jwenn, enben w ap fè afè w nan fason ke enteryè w mande w la, nan fason ke lide w di w fè l la. Oke? Nan dènye paragraf tèks sa a, ou wè kote nou di, premye pati tèks la, ou wè kote nou di, ou kapab toujou fè senp libasyon w tankou jete dlo pou konekte w ak 4 fòs kosmik yo e fòs dlo e fòs espri dlo yo. Jete kafe dous ak anmè pou konekte ak fòs zansèt ou yo e lwa bitasyon yo. Jete bwason tankou kleren ak diven pou siyale gad pwen ak gad pou siyale gad pwen ak gad pwen pou siyale gad pwen ak gad pwen e nanm ke zansèt yo te kite nan bitasyon yo. Èske nou tande? Donk, jete dlo, oke, jete dlo pou konekte w avèk 4 fòs kosmik yo e fòs espri dlo yo. Jete kafe dous ak kafe anmè pou w konekte w ak fòs zansèt ou yo ki travèse w e fòs lwa bitasyon w yo. Jete bwason tankou kleren ak diven pou w siyale gad pwen ak gad pwen. Se 2 mo diferan wi, gad, vigil, pwen, vigil ak gad pwen. Sa vle di gen gad, gen pwen e gen gad pwen. Oke, gen gad senp, gen pwen senp e gen gad pwen tou. Oke, donk gad la se yon ansanm de espri ki la ki egziste nan bitasyon an. Yo la pou pwoteksyon. Pwen an, se ansanm de gad ke moun yo te plante sou regleman ki nan bitasyon an, yo te mete yo ak lòt bagay ki vin bay pwen. Oubyen lòt bagay moun yo te achte yo plante nan bitasyon an. Gad pwen an, se ansanm de gad ke moun ki t ap sèvi nan bitasyon an te jouke sou regleman. Lè sa a, li se gad pwen. Oke? Nanm ke zansèt yo te kite nan bitasyon an. Donk, yo se yon ansanm de nanm tou, zansèt sa yo te kite nan bitasyon an. Se diferans sa m vle fè nou fè, fanmi. M ap raple nou ke dokiman sa a gen 5 paj. M kwè gen 2 ladan yo se imaj avèk kesyon, epi gen 3 ladan l yo ki pale, ki dekòtike tèks yo. E n ap wè nan twazyèm paj la ki gen yon kesyon ki poze, kijan w fè yon vrè libasyon? Donk m panse paragraf sa a, n ap kite l pou nou dekòtike l demen maten nan menm lè sa a. Donk sa vle di n ap travay 2 paj jodi a, n ap pale de libasyon an. Paj ki ekri kijan w fè yon vrè libasyon an, m panse nou ka li l. N ap gentan gen yon apèsi menm ajan a menm avan ke mwen menm m dekòtike l demen si soley leve. Oke fanmi. N ap gade nan pati dezyèm paj tèks lan ki di, Nenpòt kote ou ye ou ka fè libasyon. Se swa ou jete bwason atè oubyen ou depoze li nan yon nan liminasyon ou fè. Pwen ki plis enpòtan nan libasyon an kotidyèn nan libasyon kotidyèn se paske ou toujou rete konekte ak espri zansèt yo e lanati. Se jès ou fè pou w monte yo ou ba ou ba ou pa bliye yo. Donk, se sa. Menm jan ou fè sa tou, yo menm y ap fè menm fason an tou. Tout fason ou montre yo ou gen lanmou pou yo, ebyen yo menm tou, y ap fè resipwosite a. Oke? Donk, sa, pwen sa a enpòtan anpil. Nou di w nenpòt kote w ye ou ka fè libasyon. Nenpòt kote w ye, sa vle di ou ka jete dlo oubyen depoze nan liminasyon ke w ap fè yo. Ou gen dwa anndan yon kay ki. ki gen seramik, oubyen ki se a 4 won atè a ye, oubyen atè a se plywood, se planch, donk ou pa chwazi depoze, jete dlo. Swa ou soti devan pòt la ou jete, osinon ou goute, ou depoze nan espas kote w ap fè liminasyon an. Oke? Pwen, nou di w pwen ki plis enpòtan nan liminasyon kotidyèn, se paske w toujou rete konekte ak espri zansèt yo e lanati. Wè, se yon jès ke w fè pou w moutre yo ou pa bliye yo. Menm jan w fè sa a, yo menm tou yo p ap janm bliye w tou. Oke? Tout fason w ap moutre yo gen lanmou pou yo, enben yo menm tou, y ap fè menm bagay la pou ou tou, se tout fason y ap moutre w ke yo gen lanmou pou ou tou. Oke? Nou di w, jete kafe anmè lè w malad pou zansèt yo ki travèse a vin ba ou sante ak fòs pou w kanpe. Jete kafe dous pou w fè amonizasyon ak yo. Jete kleren oubyen wonm pou w mande gad yo ak pwen yo ak lwa petwo nago kongo yo ki nan bitasyon w yo chalè ak asistans nan lavi ou e nan tout sa w ap antreprann. Wè, la a nou vin pale w de kalite bwason yo. Wè, lè w jete kafe anmè, Se lè w malad, w ap mande zansèt ki travèse yo vin ba w sante. Osinon w gen dwa pa malad ou depoze kafe anmè, pa egzanp, w ap fè yon liminasyon pou lenmò yo, oke, pandan w ap fè liminasyon pou lenmò yo, epi ou jete kafe anmè. Pandan w jete kafe anmè a, enben, pwen sa a, montre ke kafe anmè a se yon pwoteksyon antre mond vizib lan e mond envizib la. Donk, si se liminasyon w ap fè pou yon seri de zansèt premye fwa ki travèse ke w pa t janm konn rele yo, de kafe anmè a se pwoteksyon li ye. Li se yon pwoteksyon antre ou menm avèk sa yo ki travèse a. Paske lenmò a te gen dwa pral vini, li pral ouvè, li pral fè sa l vle, Li gen dwa vin ak yon fòs, li pral fè sa l vle, epi kafe anmè a reprezante pwoteksyon antre vizib e envizib. Kafe dou an sinifi amonizasyon. Oke fanmiy mwen yo, m swete nou konprann chak ti bagay nou wè ki nan ki fèt oubyen zansèt yo te konn fè, yo trè trè sansib, yo trè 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 sansib e yo chak yo gen pwen pa yo byen definitivman. Oke! Wè la nou diw, jete diven pou lwa yo ki sou dimansyon gad yo selon prensip bitasyon ou. Gen bitasyon ki fèt se nan yon bèt ou fè koule, se san yon bèt ou fè koule atè oubyen nan yon veso pou lòt kategori dimansyon. Ok? La a, nan klas sa a, nou pa pale pou kisa. Ok? Nou pa pale pou kisa. Donk, libasyon sa a fèt. Wè nou di w repons klas kategori 2. Sa vle di se lè w rive nan dezyèm mwa a, nan dezyèm mwa klas la, n ap di w, enben, men pou ki rezon, men pou ki rezon yo te konn vèse san bèt la, fè san bèt la koule, oubyen mete l nan yon veso, men pou ki rezon libasyon sa a, li bon. Oke? Nou pa chwazi pale l nan premye mwa klas la. Oke? Dezyèmman, nou di w, ou ka pa ka fè libasyon chak jou, men li enpòtan menm yon fwa pa semèn pou w ta fè li. Paske tout semèn nan, ou bwè dlo, e gen moun ki konsome kafe chak jou, oke, gen moun ki bwè ti wonm a yo, donk sa sa koute w achte yon boutèy wonm pou w bwè yon boutèy diven, epi w jete yon 3 degout ladan, ou gentan fè yon libasyon. Swa sa koute w ap bwè yon gode dlo, ou gentan jete 3 gode dlo devan pòt w, ou mande yo lèse pase, ou fè yon libasyon. Sa sa koute w ap bwè kafe, ou jete 3 gòje. Oubyen ou mande yo pou yo bwè ansanm avèk ou, ou gentan fè libasyon. Donk, se tout ansanm de pwen sa yo nou te gen pou nou te dekòtike nan klas lan, KSVA, Klas Espirityalite Vodou Antik, jodi an. Se te ansanm avèk nou, Mèt JB Hassani. Pa bliye kite kesyon nou, e jan nou di a, demen n ap pran dezyèm pati, e dezyèm pati tèks lan ki di, Kilè w fè yon vrè libasyon? Kijan w ka fè yon vrè libasyon? Demen maten nan menm lè an, n ap dekòtike l pou nou. Mèsi pou ou ki t ap tande m avèk tandrès, mwen salouwe enèji w lan, se te Mèt JB Asani.